Jodi a nou pral pale de yon kalite ke tout moun ta renmen genyen e yo menm tou yo ta renmen benefisye l an retou, depandamman kote y ap fonksyone ak moun y ap fonksyone, e ke kalite sa a e ke lemond ap kouri dèyè l lontan e ke l pa nan ni nan men yo, ou konprann sa m di w lan, li pa lòt, li rele lapè. Lapè se yon bagay ki vrèman senp jan w tande l la. Men li mande anpil kouraj, anpil kapasite pou ka ou menm, pou ka pwodui l, pou ka genyen l. Gen plizyè rezon ki ka fè yon moun an pè avèk tèt li. Sur le plan social. Paix sur le plan social. Lè w wè sosyal, ou wè sosyete. Sosyete a konpoze dimen. Ou, jan n ka di l la, pi vas, tout sa k konpoze planèt tè la, nou ka di l se sosyete. Ebyen, se menm jan an, si w bezwen lapè w, ou sipoze ou menm ka bay li tou. Lè m di w ka bay li tou, si pa egzanp w al nan yon forè e ke w wè yon nich gèp, pou l pa nwi w, fò w pa nwi l. Èske w konprann? Lè n ap jere lòm kounya, si w pa nwi vwazinaj la, vwazinaj la p ap nwi w. Malgre se pa sou tout plan, men dèfwa, vwazinaj la konn nwi w, afòs ou kiltive lapè, ebyen, moun nan konn di, bon, a, m ba w vag. Sa vle di, tout sa l fè, li pa reyisi takinen w, li pa reyisi monte volim ou, ou rete slow, ou cool kon dofen, sa vle di ou chache lapè avèk tèt ou, epi a, m bay misye vag. Aprè sa w ap wè vwazinaj la di, misye, se pa de bagay non m fè vwazen sa, l pa janm okipe m. A, monchè m cool sou vwazen an tande papa. Sa vle di ou chache lapè. Sa vle di ou se lapè sosyal. Ou chache lapè avèk tout moun. Ou konprann? Ou konnen limit ou. Gon lòt lapè ankò ki rele lapè ekonomik. Imajine w mesye, w al nan magazen moun yo, ou pa poule de, ou pa poule twa, w al bote yon kredi. Ou konprann? Aprè kredi a kounye a la ou pa ka peye l e ke mèt magazen an, nan men moun ou pran kredi a, kòmanse ap chache w a balèn avèk leta, ou konprann, pou yo nwi sante w, fòk ou peye. Sela ve di ke fòk ou chache, lè m di w lapè sa a, se yon lapè ekonomik pou w chache. Kijan w chache lapè ekonomik? M pral di l pi senp pou videyo a pa twò long, viv ak sa w genyen. Koke makout ou kote men w ka rive.